Alelouya, alelouya. Lanmou Bondye pi gran pase tout bagay. Lanmou Bondye pi gran pase lanmou manman. Lanmou Bondye pi gran pase lanmou papa. Lanmou Bondye pi gran pase lanmou yon mari. Lanmou Bondye pi gran pase lanmou yon madanm. Lanmou Bondye pi gran pase lanmou yon pitit. Alelouya. E si se pat lanmou Bondye maten an, alelouya, si se pat lanmou Bondye maten an, nou pa tap dòmi, nou pa tap leve. Alelouya. E si nou ka dòmi, nou leve maten an, son gras. Se lanmou Bondye gen pou nou, son favè ke le Senyè fè nou, ki fè maten an nou dòmi, nou leve. Alelouya. Nou sòti, nou antre. Alelouya. Lanmou Bondye depase e tout lanmou ki egziste. Alelouya. Lanmou Bondye depase tout lanmou ki egziste. Se gras ak lanmou Bondye ki fè nou la maten an, ki fè nou ka pale, ki fè nou ka fè tout aktivite nou yo. Se gras ak lanmou Bondye. Alelouya. Gen lanmou ki fane, gen lanmou ki pa egziste ankò. Ok? Gen lanmou ki fè moun kriye, gen lanmou ki fè moun soufri, gen lanmou ki mete moun nan tristès, nan dezolasyon, men lanmou Bondye, alelouya, lanmou Bondye san mezi pou nou, lanmou Bondye, alelouya, lanmou Bondye fò nan lavi nou, lanmou Bondye kapab fè tout sa lòt moun pa ka fè, alelouya, nou bay Bondye glwa pou sa. Ebyen nou kontan, nou kontan pou nou ansanm a la glwa de Dye maten an, e sou platfòm Adorasyon pou Bondye nèt ale, e se avèk ou zanmi ou frè ou Maestro Wandly e ki toujou la chak maten pou nou kapab priye ansanm a la glwa de Dye. Lèse m di ou, e priyè matinal ke nou pran desizyon pou nou fè ansanm a la glwa de Dye, donk e se pa ou menm sèlman ki beni, m santi m beni nou e m santi m gen anpil vid ki konble, alelouya, m santi m gen anpil vid ki konble nan priyè matinal la. Donk si m pa beni, e si vid mwen yo pa konble, si m pa transfòme, ou menm tou, e priyè a, ou pap transfòme, ou pap beni, e Bondye pap tande priyè nou. Alelouya. M santi nan moman de priyè yo, pandan semèn sa a m kòmanse priyè matinal la, m santi m gen anpil vid ki konble. Alelouya. Paske ou konn sa k fè sa? E lè ou pou kont ou, Hein, lè ou pou kont ou, ou on ti jan, ou on ti jan fèb. Men lè ou mete ou ansanm, lè nou mete nou ansanm, e lè nou mete nou ansanm, nou fò. Alelouya. Lè nou ansanm, lè n ap priye ansanm, paske Labib di, kote de, twa, kat moun reyini, ebyen prezans Bondye la. Alelouya. Gen de lè, m konn dòmi, e nan maten, pou m leve, m santi fatig, m fè dekourajman, epi m pa leve. Gen lè m konn mete telefòn nan sou alam pou m leve priye. Gen de lè alam nan konn sone epi m pa menm sonje e m pa tande si alam nan ap sone tèlman m ap dòmi, dòmi an bon m santi m pa ka leve. Men ou konnen, gen lè madanm mwen konn ap veye pou mwen tou. Madanm mwen ap veye lè alam nan sone epi li menm dòmi al avè l tou. Epi nou toulède ap dòmi. Nou leve epi alam nan pase, lè a rive sou nou, nou pa priye. E lè nou pran tan, nou wè, woy, lè a rive pou n al travay, nou pa gentan leve pou n priye. Nou kouri mete rad sou nou, epi nou kouri al travay. Men ou konnen pandan semèn sa yo, pandan m pran desizyon pou nou priye ansanm sou platfòm Adorasyon Bondye Nèt Ale, Bondye, pandan Bondye mete sou kè m pou m fè sa, ou konnen kounye a la, m konnen se yon angajman, se yon angajman m genyen. Donk pou nou priye ansanm, m santi m fò, m santi m, lè m ap priye avèk nou, m santi m fò, m santi m dyanm, e nou priye ansanm sou platfòm nan. Leseyè mete sou kè m pou m fè sa, ebyen m santi gon pakèt vid ki konble nan mwen. Alelouya. Ebyen w ap wè, se gen de lè m konn reveye avan alam nan. Gen, m mete alam sou telefòn nan, madanm mwen mete alam sou telefòn nan pou nou kapab leve, gen de lè m konn reveye avan alam nan. Gen de lè, lè m leve, m wè l nenpòt 2 zè di maten. E alam nan, li sou 4 è di maten. Èske w konprann? Donk sa vle di gen yon vid ki konble, gen yon seri de vid ki konble nan lavi nou. Li enpòtan, nou konn kote m te ka fè, kòmsi fè neglijans, fè parès pou m pa leve priye. M a di m a gen tan, men, piske m konnen n ap vin priye ansanm sou platfòm nan, avèk zanmi yo, avèk fanmi yo, ebyen sou Adorasyon Bondye Nèt Ale, donk sa fè m, sa ban m plis angouman. Sa ban m plis fòs, sa ban m plis chalè, sa ban m, sa mete yon, kòmsi yon dife nan nanm mwen, alelouya, pou m vin priye ansanm avèk nou le maten. Sa li bon pou mwen tou. Li bon pou mwen, li ban mwen fòs, li bon pou mwen. E m santi vid mwen yo ap konble. Vid mwen yo ap konble. avèk la prezans de Dye, vid mwen yo ap konble avèk pwisans, m santi pwisans lan ap aktive, e de jou an jou, pwisans Bondye ap aktive, m santi onksyon an, onksyon an ap aktive, alelouya. Chak maten, de jou an jou, m santi, pandan semèn sa a, m pran desizyon, m santi gon ogmantasyon de pwisans, gon ogmantasyon de onksyon, gon ogmantasyon de koneksyon ki fèt, alelouya, gon ogmantasyon de relasyon ki fèt antre mwen ak Bondye. Li bon pou mwen. Se pa pou ou sèlman priyè a bon, priyè a bon pou mwen tou. Li bon pou fanmi m. Alelouya. M santi m beni a la glwa de Dye. M santi lè m sòti, m santi m pa pè pou m sòti pran lari a. M santi m pa pè pou m mache, pou m mache. M santi m pa pè. Alelouya. M santi m gon pwisans. E m, fò m di w sa sensèman. E pandan semèn priyè la, e pandan semèn fè ap priye avèk nou la, m santi menm si m ta mouri kounye a. Alelouya. Menm si m ta mouri kounye a, si Bondye ta di m bon li, ebyen misyon w fini, ebyen, moman, bon, misyon w fini sou tè a, donk m ap pran ti souf la, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Donk m santi, oh, m santi m plen, m santi vid mwen yo ranpli pandan n ap priye ansanm, pandan m pran desizyon. Donk pou m priye avèk nou chak maten sou platfòm nan, m santi pwisans lan, m santi onksyon an, m santi otorite a, m santi pwisans lan, alelouya, m santi pouvwa Sentespri a k ap aji an favè nou, alelouya. Mwen kontan. Se sa k fè m ap ankouraje chak moun, chak moun ki ap mache avèk Jezi Kris. Donk, ou menm ou ka pran desizyon pou priye pou kont ou. Ou ka pran yon desizyon pou priye, pou pran yon lè pou priye, ou ka santi w fatige, oubyen ou ka santi dòmi nan je w. Men, m ap konseye w fè yon gwoup WhatsApp avèk de twa moun ou konnen e ki ka priye ansanm avèk ou. Fè yon gwoup WhatsApp avèk de twa zanmi ou konnen ki sou lapriyè, ki sou Bondye. E lè nou konekte ansanm, e gen bagay, gen bagay k ap fèt nan lavi nou. Donk, li enpòtan pou nou fè sa. Fè yon gwoup WhatsApp, pran de twa zanmi, epi pran yon lè, fè yon 30 minit, yon 20 minit, yon 15 minit nan lapriyè ansanm. M espere, m panse, Bondye ap beni nou. E Bondye p ap gade sa konsa. E koneksyon nou ap pi fyab nan Bondye. M panse, donk, n ap plis konekte, pwisans lan ap plis konekte nan nou. Alelouya. Lè nou pran desizyon pou nou priye ansanm. Alelouya. Ou menm ki pa gen yon paj Facebook menm jan avè m, donk ou kapab, si ou ka kreye yon paj tou, ou ka fè yon bagay. Donk, so, talan, don ke ou genyen an, donk pou travay pou Bondye, gen moun, pandan moman peryòd legliz lan fèmen la, moun pa ka legliz, donk ou ka fè yon bagay a la glwa de Dye. Bondye p ap gen pwoblèm a sa. Il suffit ke ou mete w nan kondisyon pou fè sa, il suffit ke, donk, ou ap fè travay Bondye vre, se pa bagay pa w ap fè ki pou fè w kòmsi parèt oubyen ki pou fè w gen moun, moun dèyè w, eksetera. Donk, fò w si ke, donk, se yon travay ke w ap fè pou Lesenyè, e konsa Lesenyè li va beni w. Donk, nou salye tout moun ki konekte, nou salye tout moun ki gentan leve, e pou yo ale travay, swa pou yo ale lekòl, e swa pou yo ale fè yon aktivite kèlkonk, e nou deklare o non de Jezi, jounen nou beni, alelouya, avèk lanmou Bondye, jounen nou beni, alelouya, avèk pouvwa Sentespri a, avèk pwisans lan ki aktive nan nou, alelouya, e jounen nou beni, o non de Jezi. Nou kontan pou nou ansanm. Nou pral lapriyè, nou konnen lè a li ap avanse, donk mwen menm fò m al prepare m, fò m prepare m egalman pou m al travay, ebyen nou pral antre nan lapriyè ansanm. Alelouya, nou pral priye ansanm a la glwa de Dye. Ou menm ki konekte, e dispoze kè w, dispoze lespri w pou nou kapab priye a la glwa de Dye. Nou gen de moun ki te konekte yè maten, e m pa konn si dòmi al avè yo, si dòmi twonpe yo, mwen m poko wè yo, e m poko wè sè Bernadette, a la glwa de Dye, m poko wè sè Marie Margaret, e gen moun m poko wè, alelouya, e moun sa yo toujou la, e gen moun m poko wè, a la glwa de Dye, m poko wè sè Wideline, e m poko wè frè, e kèt m bliye non yo wi, non yo nan fèy kaye a, e gen moun m poko wè, gen moun m pa kapab site non yo la, fò m site non yo a la glwa de Dye pou nou kapab kòmanse priyè la, a la glwa de Dye, fòk nou site non yo, e gen de moun m pral chache la pou m site non yo a la glwa de Dye, m salye nou, e m salye tout moun Brezil, moun Kanada, moun Chili, e moun Etazini, moun Lafrans, moun Repiblik Dominikèn, moun ki Giyàn, moun ki Lafrans, Kanada, moun ki Suriname, e m ap salye nou a la glwa de Dye, Maestro Hayden, Bondye beni w, e kote w ye a, Bondye fè wout avè w, alelouya. E m salye tout moun, moun Ayiti yo, m salye nou, Bondye beni nou, m salye tout fanmi yo ki Ayiti. Nou espere Bondye kontinye fè wout ansanm avèk yo. Alelouya, Bondye fè wout avèk yo. Nou beni non Lesenyè paske li ba nou chans pou nou leve maten an, pou nou kapab reprann aktivite nou chak maten. Nou bay Bondye glwa pou sa. Alelouya. N ap salye sè Bernadette Joseph. Alelouya. N ap salye sè Dolores Telusca. Alelouya. N ap priye pou sè Joseph Milouse. Alelouya, n ap priye pou sè Joseph Miloud, à la gloire de Dieu. N ap priye pou madam Chedette e Chachouna Charmant, à la gloire de Dieu. N ap priye pou pastè Derson a tout legliz li e Victoire Biblique, à la gloire de Dieu. N ap priye pou Salomon Julien, à la gloire de Dieu. Maestro Jean Cletson, à la gloire de Dieu. N ap priye pou yo, pou sè Wideline Guillaume, n ap priye pou tout moun. E nou p ap gen tan site non tout moun non maten an la, paske li ap avanse sou nou. N ap priye pou frè Doirin e Rony, à la gloire de Dieu. N ap priye pou tout moun, Gerbidor, à la gloire de Dieu. E nou p ap gen tan, frè David Saint, n ap priye pou à la gloire de Dieu, pou fanmi yo, pou Bondye kapab transfòme lavi yo, pou Bondye kapab aji an favè yo. Alelouya. N ap priye e pou tout moun an jeneral, pou moun ki lopital, moun ki nan prizon, e moun ki lakay yo, ki malad, n ap priye pou Bondye kapab aji an favè yo. Amèn, alelouya. Nou pral priye à la gloire de Dieu. Nou pral priye à la gloire de Dieu. Alelouya. Gloire à Jésus. Dieu Tout-Puissant, El Shaddai, Elohim, Sabaoth, Jéhovah Jireh, Jéhovah Nissi, Jéhovah Sabaoth, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Maten an, nou vini devan ou, Seyè. Nou vini devan ou maten an, Jezi. Nou vini devan ou maten an, men nou devan twòn ou, alelouya. Men nou devan twòn de gras la maten an. Nou vini pou nou prezante nou, Senyè, ak tout zanmi nou yo, ak tout fanmi nou yo, Seyè, ki sou platfòm adorasyon pou Bondye nèt ale. E, Seyè, ka ou di nan pawòl ou, kote de, twa reyini, o prezans ou, Sentespri ou, onksyon ou, alelouya, pwisans ou aktive o non de Jezi. E n ap mande w, Senyè, nan moman sa, nan lè sa, aktive pwisans ou, aktive onksyon ou, o non de Jezi, nan lavi nou. Lè nou priye pou malad yo geri, lè nou priye pou demon kouri devan nou, o non de Jezi, alelouya, lè nou priye pou moun libere, o non de Jezi. Seyè, men nou devan w maten an, men nou prezante devan ou, Seyè, ou di nou frape, w ap ouvri pou nou, ou di nou, Seyè, mande, w ap ba nou. Men Jezi, men nou devan w, nan non Seyè, nou vini pou nou kapab prezante lavi nou ba ou, men nou devan lotèl la, pou nou kapab prezante lavi nou ba ou, Seyè. Lontan, Seyè, nou pa t ap ka prezante devan ou konsa, nou pa t ap ka prezante devan twòn de gras la. Fòk te gen yon entèmedyè, fòk te gen yon moun pou nou te rakonte sa, epi pou li menm pou te transmèt li ba ou. Men kounye a, Jezi, avèk san ou ki te koule a lakwa, ou te dechire vwal tanp lan te dechire, o non de Jezi, ou ba nou viktwa sou peche, ou ba nou viktwa sou lanmò, ou ba nou viktwa sou fòs tenèb, ou ba nou viktwa sou espri demonyak. E kounye a, Jezi, nou gen aksè pou nou kapab prezante nou. Nou tout, nou gen aksè pou nou kapab prezante nou. Nou pa bezwen entèmedyè ankò. Nou pa bezwen moun se ki pou prezante pou nou. Men kounye a, nou gen aksè, ou ba nou aksè atravè Jezi Kris ki te kloure sou le bwa di Kalvè, ki te kapab brize, Seyè, miray sa, ki te kapab brize, Senyè, miray sa ki te kanpe antre ou menm ak nou menm, ki te separe nou, Seyè, o, ki te separe relasyon nou, koneksyon nou ansanm avèk ou, e ou te brize yo a lakwa. Nou di ou mèsi. Kounye a nou gen aksè pou nou kapab vini nan prezans ou, pou nou kapab prezante ofrann nou, pou nou kapab prezante lavi nou, pou nou kapab prezante nanm nou, lespri nou ba ou, Seyè, an kòm yon sakrifis. Alelouya. Mèsi pou sakrifis lakwa. Nou beni non w, Jezi, pou sa. Nou adore ou, nou egzalte ou, nou ba w glwa, ou menm sèl ki merite. Aprè ou pa gen yon lòt ankò. O Seyè, ou ba nou aksè pou nou vini nan prezans ou. Kit nou te rich, kit nou te pòv, kit nou te gen tit, kit nou pa t gen tit, kit kèlkeswa moun nan, li gen aksè pou li vini devan twòn de gras la, pou l prezante lavi l, pou l prezante ofrann li, pou l prezante, Seyè, o, kò e am ba ou, Seyè. E pou n ap mande w tanpri, Seyè, men nou devan w maten an, men nou vini ak tout zanmi nou yo, ak tout fanmi nou yo, Seyè, ak tout feblès nou yo, Seyè, ak tout moun ki lopital yo, ak tout moun ki nan prizon yo, Seyè, ak tout moun ki malad, Seyè, ki gon maladi k ap wonje yo depi byen lontan, doktè pa ka wè anyen, doktè pa jwenn ankenn solisyon pou yo, n ap mande w tanpri, Seyè, ou menm ki se doktè pa ekselans, e doktè gen limit li, manman gen limit li, papa gen limit li, tout moun gen limit li, wi se nòmal pou nou gen limit nou, paske se lòm nou ye, men ou menm, Seyè, ou pa gen rival, ou pa gen limit, ou fè sa w vle, kote w vle, lè w vle, jan w vle, n ap mande w tanpri, Seyè, ou menm ki se doktè pa ekselans, aji pou sila yo ki sou kabann lopital, aji pou sila yo ki pa gen pèsòn, gen Seyè, se yon moun ki pou vire yo, se yon moun ki pou tounen yo, n ap mande w tanpri, Seyè, aji pou yo nan moman sa a, Senyè, nou remèt sila yo ki nan prizon, ki pa gen pèsòn, Seyè, yo kondane, n ap mande w tanpri, Seyè, libere yo, libere sa k dwe libere, geri sa k dwe geri, o non de Jezi, Seyè, nou prezante chak zanmi, sè Bernadette nan men w, sè Wideline nan men w, Jezi, nou remèt yo nan men w, sè Marie Margaret nan men w, Jezi, m ap mande w tanpri, Seyè, aji pou yo, aji an favè yo, pastè Derson ak legliz Viktwa Biblik, nou remèt tout pastè yo nan men w, tout lidè yo, tout legliz ki nan men w, swa Etazini, swa Kabarè, swa Ayiti, swa Chili, swa Brezil, swa Repiblik Dominikèn, swa Seyè, kèlkeswa kote yo ye nan kwen mond lan, nou remèt yo nan men w, tout lidè, tout pastè, nou remèt yo nan men w, tout moun k ap mache avè w, tout moun k ap sèvi w, nou remèt yo nan men w, tout zanmi maten an ki leve, ki dòmi yo leve, nou di w mèsi pou yo, Jezi, n ap mande w tanpri, Seyè, n ap mande w tanpri, Seyè, pale pou yo, aji pou yo, kanpe pou yo, gen maten an ki dòmi, Seyè, ki leve, se yon gras, se yon favè, konsa genyen tou ki dòmi, ki pa leve, men se pa bon bon pase yo, bon se yon gras, se yon favè ke ou fè nou, Seyè. Nou beni non nou, di w mèsi. N ap mande w, Seyè, gen anpil fanmi nan moman sa ki atriste, ki gen moun, ki gen yon manm ki mouri nan fanmi yo. N ap mande w tanpri, Seyè, mete fòs ou nan feblès yo, konsole yo, Papa, konsole yo, Seyè, konsole yo avèk men pwisant ou. N ap mande w tanpri, aji pou yo, Bondye, kanpe pou yo, Seyè, mete fòs ou nan feblès yo, mete tout mwayen disponib pou yo, pou yo kapab fè sa y ap fè a, paske lè yon moun mouri nan fanmi an, Seyè, gen anpil bagay, non sèlman, Seyè, yo pèdi moun nan, men Seyè, yo gen anpil depans yo pral fè egalman, paske yo pa ka kite sa konsa. N ap mande w tanpri, aji pou yo, mete moun sou wout yo, pale pou yo, Jezi. Nou remèt, Senyè, sè Emili nan men w, Seyè, ki pèdi papa l, n ap mande w tanpri, ranfò, n ap mande w tanpri, Seyè, o, mete fòs nan feblès fanmi an, ranpli yo avèk pwisans ou, konsole, konsole yo, Seyè, ou gen konsolasyon pou tout moun. N ap mande w, Seyè, pase vizite yo, pase vizite sè Nathalie Gracia, ki gen manman l mouri, n ap mande w tanpri, Seyè, pase vizite yo, pale pou yo, Seyè, aji pou yo, Seyè, kanpe pou yo, Seyè, n ap mande w tanpri, fè gras, mete fòs ou nan feblès yo, konsole yo, Seyè, ou menm ki se konsolatè, n ap mande w tanpri, aji pou yo nan moman sa. Nou remèt sila yo, Seyè, ki Brezil, nou remèt sila yo ki Kanada, ki Etazini, ki Repiblik Dominikèn, ki Chili, n ap mande w sila yo ki Ayiti, n ap mande w tanpri, Seyè, pale pou yo, Seyè, kanpe pou yo, Jezi, di yon mo pou yo, Seyè, n ap mande w, Papa, aji pou nou, Seyè, nou konnen w kapab, aji pou nou maten an. Senyè, men nou devan w. Nou di w mèsi. Mèsi anpil, Seyè, paske w fè nou dòmi, nou leve. Se yon gras nou pa merite, se yon favè nou pa merite. Mèsi, Bondye. Mèsi pou lavi. Mèsi pou pwoteksyon. Mèsi pou lasante. Mèsi, Senyè, pou sa w fè. Mèsi pou sa w kontinye fè nan lavi nou. Mèsi, Senyè, si n ap viv, si n egziste, se gras a ou. Se pou non w beni, se pou non w egzalte, se pou non w glorifye. Se pa bon nou bon devan w. Nou fè anpil bagay ki pa bon. Nou peche, nou di sa n pa t dwe di, nou fè sa n pa t dwe fè, nou aji fason n pa t dwe aji, nou ale kote n pa t dwe ale, pafwa nou ale lwen volonte w. Men Seyè, n ap mande w tanpri, pa gade sou eta nou, pa gade sou fot nou, fè nou gras, Seyè, fè nou gras, padone peche nou, padone fot nou yo. Seyè, maten an, nou remèt, Senyè, jounen nou nan men w. Alelouya, nou remèt jounen nou nan men w maten an, n ap mande w, Seyè, pran kontwòl jounen nou, ke jounen nou beni o non de Jezi. Nou deklare sòti nou beni, rantre nou beni o non de Jezi. Travay nou beni, lekòl nou beni, alelouya. Fanmi nou beni, pitit nou beni, frè nou beni, sè nou beni, o non de Jezi. Nou deklare madanm nou beni, o wi, nou deklare o non de Jezi, tout sa nou fè beni o non de Jezi. Seyè, nou konnen w kapab. Alelouya, nou konnen w kapab. N ap mande w tanpri, aji an favè nou, aji pou nou maten an, Jezi. Nou konte sou ou. N ap mande w, Seyè, fè gras, fè gras, fè gras, fè gras, fè gras, fè gras. Nou konte sou ou, nou konnen w kapab. Aji pou nou, Seyè. N ap mande w tanpri, ede nou pou nou rete nan volonte w, ede nou pou nou rete lakay ou, Seyè. Pa kite nou dekouraje sou chemen an. N ap mande w kanpe pou nou, Seyè. O non de Jezi, nou priye w. Ou menm k ap viv, k ap renye o syèkle dè syèk. Amèn e amèn. Nou deklare jounen nou beni. Nou remèt Seyè fanmi Maestro Abraham nan men w Seyè. Nou remèt fanmi o sè Neftaline, nou remèt sè kòman fanmi an rele ankò a, la fanmi Medino Nelson, nou remèt yo nan men w Seyè, nou remèt la fanmi e tout rès fanmi yo nan men w Jezi, la fanmi Maestro Ivo, la fanmi Pastè Anel D'Haiti, nou remèt yo nan men w, nou remèt tout fanmi yo, legliz yo nan men w, lidè yo nan men w, tanpri Jezi, kenbe nou nan gras ou, kenbe nou nan amou w, nou konnen w kapab, nou konnen w pwisan, fè nou gras. Nou konte sou Jezi. Nou remèt nou nan men w maten an. E alelouya. Ke jounen nou beni o non de Jezi. Ke jounen nou beni o non de Jezi. Ke jounen nou beni o non de Jezi. Ke lavi nou beni o non de Jezi. Ke nou mache de viktwa an viktwa o non de Jezi. Nou remèt tout zanmi yo devan w. Beni yo. Beni yo. Ke jounen nou beni, ke semèn nou beni, ke lavi nou beni, o non de Jezi k ap viv, k ap renye dans tous les siècles des siècles. Amèn e amèn. Nou bay Bondye glwa, nou kontan pou nou te ansanm ankò maten an, e pou nou kapab priye ansanm a la glwa de Dye. Nou prale fè yon som e pou nou kapab desann, paske ou konnen lè a ap avanse, donk fòk nou ale. E nou envite ou chak maten pou nou priye ansanm a la glwa de Dye, donk pou kapab e kòmanse jounen nou dan la prezans de Dye, pou nou kapab kòmanse jounen nou dan la priyè, se enpòtan pou nou fè sa. Nou prale li yon som a la glwa de Dye, apre sa pou nou kapab ale a la glwa de Dye. Alelouya. Gen moun m pa wè maten an la, gen lè dòmi twonpe yo. Gen moun m te wè yè, m pa wè yo. M espere e Bondye beni yo. E pou yo kapab toujou sonje leve priye chak maten, menm si yo pa monte sou live la. Men pou yo sonje priye, m espere nou tout nou sonje priye chak maten avan nou sòti, avan nou fè kwakseswa, pou nou remèt le Senyè jounen nou, pou nou pase jounen nou e dan la prezans de Dye. Se enpòtan. E m konnen gen moun ki ka pa ka monte, men e li enpòtan pou fè sa, pou leve priye chak maten avan w sòti, sonje priye, pa sòti san w pa priye. Alelouya. Pa sòti san w pa priye. M santi m beni, m santi m rejwi a la glwa de Dye. Paske m dan la prezans de Dye maten an. Alelouya. Alelouya. Nou pral li yon som a la glwa de Dye. Nou pral li som, nou pral li som 104 a la glwa de Dye. E nou pap li tout paske li long. E n ap li yon pati ladann a la glwa de Dye. Som 104. Kite m di Senyè a mèsi. Alelouya. Kite m di Senyè a mèsi. Kite m di Senyè a mèsi. Alelouya pou mèvèy li yo, pou sa l ye, pou sa l fè. Kite m di Senyè a mèsi. Senyè Bondye mwen, ala gwo pouvwa ou gwo. Devan ou se respè, se chapo ba. Ou vlope kò ou nan yon gwo limyè. Ou louvri syèl la tankou yon tant pou ou rete. Ou bati kay ou sou nyaj yo ki plen dlo, ou pran nyaj yo sèvi ou cha, alelouya. Yon kouran van ap pouse ou ale. Ou fè van yo pote komisyon pou ou, alelouya. Ou fè zetwal yo tounen sèvitè ou. Ou mete latè kanpe fèm sou fondasyon li, anyen pa ka brannen l. Ou mete lanmè sou li tankou yon rad. Dlo te kouvri tout mòn yo, men lè ou parèt devan yo, yo pran kouri. Alelouya! E la Bondye nou an gran. Lè yo tande loray ou gwonde, yo met deyò. Yo kouri desann sou mòn yo. Yo pase nan fon yo. Y al pran plas ou te pare pou yo ba pou yo, pou ba yo limit yo, pou yo pa janm depase, pou yo pa tounen vin kouvri latè ankò. Ou fè sous dlo koule nan fon yo, ou fè dlo koule nan mitan mòn yo, yo bay dlo pou bèt nan bwa yo bwè, bourik nan bwa yo vin bwè lè yo swaf dlo. Zwazo fè nich, alelouya, sou pye bwa ki bò dlo ki bò dlo yo. Y ap chante byen fò nan tout branch yo. Ou rete nan syèl la. Ou voye lapli wouze mòn yo. Ou kouvri tè a ak benediksyon ou. Ou fè zèb pouse pou bèt yo manje. Ou fè plant moun bezwen yo grandi pou latè ka donnen manje. Ala gran ou gran, Seyè! Pou latè ka donnen rezen ki bay diven, pou fè kè lèzòm kontan, lwil pou fè figi yo fre, pen pou ba yo fòs. Alelouya! Pye bwa Senyè yo, pye sèd li menm li te plante nan peyi Liban an, yo jwenn tout sa yo bezwen. Se lè zwazo fè nich yo, sigòy fè kay yo sou tèt pyebwa yo. Mòn apik yo se pou kabrit mawon yo ye. Daman kache nan twou wòch yo. Ou te fè lalin pou l make jou yo. Solèy la konnen ki lè pou l kouche. Alelouya! Alelouya! Ou fè fènwa tonbe sou peyi a, sou peyi a, li lannuit. Tout bèt nan rak bwa yo sòti deyò. Alelouya! Ala Bondye gran! Alelouya! Alelouya! Jèn lon yo ap gwonde, y ap chache manje, y ap mande Bondye ba yo manje. Lè solèy leve, yo wete kò yo, y al kouche nan twou yo. Moun sòti pou y al travay. Alelouya! Se yon gwo mèvèy, se yon gwo mirak. Wi! Pou y al travay jouk solèy kouche. Alelouya! Senyè a gran. Senyè, ou fè anpil bagay. Ou fè yo avèk bon konprann. Alelouya! Senyè a fè anpil bagay e li fè yo avèk bon konprann. Alelouya! Latè plen ak bagay ou fè. Gade gwo lanmè a. Li laj, li fon, li gen kantite bèt k ap viv ladan l, gwo kou piti. Alelouya! Gade kòman Bondye nou an gran, Bondye reyèl. Alelouya! Gwo bèt lanmè a te fè a. Alelouya! Bondye nou an gran, se sou ou tout bèt sa yo konte. Pou ou ba yo manje lè yo bezwen, ou ba yo manje, yo manje, ou louvri men ou, yo manje plen vant yo. Vire ou vire do ou, yo pran tranble. Lè ou wete souf yo, yo mouri frèt. Alelouya! Yo tounen nan pousyè kote yo te sòti a. Men, lè ou soufle souf ou, ou bay lavi ankò. Alelouya! Seyè, n ap mande w tanpri, bay lavi ankò. Bay sila yo ki te dekouraje, sila yo ki te pèdi espwa, ba yo lavi ankò o non de Jezi. Alelouya! E vèsè 30, Men, lè ou soufle sou ou, ou bay lavi ankò. Konsa, ou bay latè yon lòt figi. Se pou bèl pouvwa Senyè a rete jan l ye a pou tout tan. Se pou Senyè a kontan ak tout sa li fè. Li gade latè, latè pran tranble. Li manyen mòn yo, mòn yo pran fè lafimen. Alelouya! M ap pase tout lavi m ap chante pou Senyè a. M ap fè lwanj Bondye pandan tout tan m ap viv. Alelouya! Mwen ta swete pawòl mwen fè l plezi, paske se li ki fè kè m kontan. Alelouya! Se pou moun k ap fè sa ki mal yo disparèt sou latè. Se pou pa gen mechan ankò. Kite m di Senyè a mèsi. Lwanj pou Senyè a. Alelouya e alelouya. Nou bay Bondye glwa, nou t ap li Sòm 104 a la glwa de Dye pou nou kapab di Bondye mèsi, pou nou fè lwanj e Bondye pou gwo mèvèy li yo, pou sa li fè nan lavi nou. Alelouya. Ebyen nou kontan. Nou kontan pou nou te ansanm. E ou menm ki pa t gentan monte e sou platfòm nan, nou espere e ou kapab e m panse ou pral wè videyo aprè e le Senyè Jezi li menm li p ap manke pa beni w. Ebyen nou kontan pou nou te ansanm. Lè a rive pou nou ale. Donk se te avèk ou, zanmi ou Maestro Wandly ki te sou platfòm nan Adorasyon pou Bondye nèt ale e pou nou te lapriyè ansanm. Ke jounen nou beni o non de Jezi. Ke travay nou beni o non de Jezi. Kèlkeswa moun ou ye, kit ou te konvèti, kit ou pa t konvèti, kit ou te konn al legliz, kit ou pa t konn al legliz, o non de Jezi, nou deklare benediksyon Bondye tonbe sou ou an abondans. Nou deklare jounen ou beni e ke ou pase yon trè bòn jounen dan le non de Jezi. Ke Bondye beni nou, pase yon trè bòn jounen. Jounen nou beni o non de Jezi. Nou salye tout moun. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pase avèk nou, ke Bondye fè nou gras o non de Jezi. N ap kwaze ankò demen si Dye vle pou yon lòt priyè matinal. Jounen nou beni. Bondye beni nou. E jiskavan m ale. M ap salye tout moun an jeneral. Donk, jiskavan m ale, nou ta renmen ankouraje chak moun, chak jèn kretyen a la glwa de Dye. Donk, n ap di yo ke pa fè menm jan avèk moun ki pa kretyen yo. Donk, lè nou ap prezante videyo yo, lè nou ap prezante yon bagay sou rezo sosyo oubyen kèlkeswa kote a, donk, an nou konfòme nou, an nou konfòme nou a la glwa de Dye. Donk, fè videyo byen, donk, mete rad sou nou, donk, pa fè l kòmsi pou nou bay lemond cho, pou nou bay moun plezi, pou moun ka aplodi nou, pou nou ka gen moun, ok? Donk, fè yon bagay ki reprezante idantite nou etanke kretyen. Donk, abiye nòmalman, fè videyo a nòmalman, ou ka toujou danse sou rezo a. Donk, ou ka danse yon mizik evanjelik, e, donk, ou kapab fè yon lòt bagay kòmsi ki gen rapò avèk idantite ou etanke kretyen. Men ke li enpòtan, donk li pa nòmal pou yon kretyen monte sou rezo a avèk souvètman sou li, donk, e kolan, jan yo rele bagay sa, epi w ap danse, tout moun ap aplodi w, donk lemond se sa yo renmen, se sa yo vle, donk yon fason pou w ka fè popilarite pandan se tan, donk diyite w ap vann, ap trennen atè. Donk li enpòtan, etanke jèn kretyen, pou nou kapab gen konpòte nou byen, ok, pou nou kapab konpòte nou byen, non sèlman lakay nou, nan legliz, tout kote nou ye, nan travay nou, pou nou gen yon bon konpòtman, men sou rezo sosyo tou, nan sa n ap prezante a, nou kapab konprann nan moman, donk gen anpil moun ki itilize rezo sosyo, donk pou yo kapab prezante yon bagay, donk paske gen anpil moun, donk petèt nan sektè yo ye a, nan blòk yo ye a, kapab yo kapab manke jwenn ankadreman, donk rezo sosyo a se yon mwayen tou ki kapab pèmèt moun, kòmsi, gen yon ti rantre ekonomikman pou yo fè ti kòb, kòmsi yo itilize entènèt ke y ap fè, yo itilize telefòn yo, yo achte byen chè, entènèt ke yo ap peye byen chè, pou yo kapab prezante yon bagay avèk sosyete a, pou yo kapab pote yon chanjman, yon bagay, mete lajwa nan kè moun, e moun ki atriste, gen de videyo ou gade, ou ri, ou kontan, e se byen, tout sa yo se byen, e nou priye, nou chante, nou adore, donk nou bay blag, e tout sa yo se byen, men, e an nou aji, e kretyènman palan, donk an nou konpòte nou byen, donk nou pa ka monte sou rezo nenpòt ki jan, donk fòk nou konfòme nou, mete rad sou nou, e pou nou kouvri tout pati nou, nou pa ka fè menm jan avèk payen yo ki ap vann pati yo, mete pati yo toutouni sou rezo a, kote moun ap aplodi yo, moun kontan, e donk yo gen anpil moun, donk lemond, lè ou konsa, lè ou prezante w konsa, lè ou prezante w toutouni, moun ap gade w, donk yo p ap ba w valè. Donk, lemond ap aplodi w, lemond kontan. Donk, se yon plezi pou lemond, men ou pa gen valè, ou konprann? Donk, imajine w, donk, pi devan, ou gen pou fè fwaye w, ou gen pou fè vi w. Donk, imajine w kòman w pral santi w, pandan ou chita avèk mari w oubyen avèk madanm ou, epi pou w ap gade yon videyo, donk, ou te fè toutouni, oubyen ou te fè, ou t ap vann pati devan w, ou t ap vann kò w, e ou te fè yon videyo, yon bagay ou te lage toutouni, tout moun te kontan, tout moun t ap aplodi, epi vwala mwen pral reviv videyo sa ankò, mari w ap gade, madanm ou ap gade, donk pandan se tan, ou ka regrèt. Sa ka mete, sa ka mete ou an tristès. Donk ou ka regrèt paske ou te fè videyo sa, paske ou te lage videyo sa sou rezo, ou ka regrèt pou tout vi w. Donk pou w pa regrèt demen, donk an nou konfòme nou byen, an nou pòte nou byen, an nou ap, lè n ap fè videyo, se pa videyo k pwoblèm nan non, nou ka toujou fè videyo, donk pou nou kapab, sou le plan sosyal, sou le plan espirityèl, donk nou kapab toujou fè videyo nou, swa pou nou kapab pote yon mesaj kèlkonk, men li enpòtan pou nou fè yo byen, e etanke, sitou etanke kretyen, mete rad sou nou nòmalman, konfòme nou pa ka parèt devan rezo sosyo, avèk souvètman nou tout bagay, donk li pa nòmal, li pa nòmal. M ka konprann gen moun ki ka pa renmen sa m di an, men se nòmal pou m di l. Donk si pa gon moun ki di l, si tout moun ap gade, ap aplodi l, ebyen kot levanjil la? Kot levanjil la? Ebyen nou pran Bondye pou yon ti tonton, pou yon ti jwèt a pil. Donk m ka konprann nou bezwen popilarite, nou bezwen moun, nou bezwen abòne, nou bezwen moun, donk e bagay sa yo se bagay ki atire moun anpil. Yo kouvri nan yon jounen, yo ka moun ka kouvri w. Ou ka pa jou a ka wè w pa gen kote pou met moun ankò. Men pa bliye, men levanjil ou a sa w fè avè l. Ou vann li, e levanjil la. E Bondye k ap gade w, k ap swiv tout sa w ap fè. Pa bliye, ou gen pou pran vi w o serye, menm si kounya ou ka deside fè tout sa w vle, ou ka deside aji nenpòt jan w vle fè, men gen yon jou w ap bezwen pran vi w o serye. E lè sa, lè w ap gade videyo sa, lè w ap gade imaj sa yo te konn, lè yon moun pran imaj sa yo, l voye l ba ou, imaj ou te konn poste videyo toutouni, tout moun ap gade vi tout moun. Donk, e moun ki nan vi w la, e madanm ou, e mari w, moun sa w ap fè vi w avè l la, kòman l ap santi l? Kòman l ap santi l lè sa? E ou menm tou ou ka santi vrèman, ou ka santi w dezole, e ou ka regrèt paske ou te fè sa. Donk li enpòtan pou nou konfòme nou. Li enpòtan pou nou kapab leve levanjil nou an pi wo. Nou pa ka fè menm jan avèk moun ki poko konvèti yo. Donk nou se limyè pou yo, nou se egzanp pou yo. Donk li enpòtan pou nou konfòme nou lè nou ap fè nenpòt bagay la, pou nou konfòme nou, pou nou aranje nou konfòmeman avèk jan Labib di l la, etanke yon kretyen, etanke yon moun k ap swiv Jezi Kris. Ok, mwen te kontan pou nou te ansanm. M konnen w pral gade videyo aprè. Donk m konnen w ka pa renmen n tou. Konsa tou w ka renmen n. E nou espere Bondye beni tout moun. E jounen tout moun beni a la glwa de Dye. M ale, Bondye beni nou.